M tande l pral vwayaje, m vle wè sa mwen menm. M vle wè sa. Li pral kite m nan bwè kleren pou kont mwen? M p ap bwè l pou kont mwen. M ap pete fyèl li avè yon pwazon. Sa pa ka fèt. An, li pral vwayaje, epi l pral kite m la pou kont mwen pou m bwè pou kont mwen? Pete fyèl li. Eh! Misye pral kraze peyi a. Piyay. Ale. Vwayaje. Manman pitit mare. Granmoun ou p ap gentan ale tande. Pete fyèl li. Li p ap gentan al Etazini. Li pral byen pase epi l ap kite m nan mizè a pou kont mwen. Piyay, m pral bwè kleren kri sa a pou kont mwen. Ditou. Pete fyèl li. Li pral kite m nan bwè kleren an. Sa pa ka fèt. Ditou. Sa pa ka fèt. M pa konprann. Pa wè lè pou l vini la non pou m pete fyèl li avèk pwazon an menm. Pral vwayaje, enhen l ap gentan. Patnè m, patnè m! Oh! Ak gen, ak gen, papa. Sa w fè Fadji? Ah, ou konnen nou. M ap tann ou lontan sa wi baz. Ou konnen men, m te nan wout la, m ap vini la papa. Ah monchè men nou blo monchè, bon ou konnen, ou konnen, ou konn bagay yo deja, jodi a, jodi a e dènye jou men. Ah, ou konnen, pou enjoy avè nou. La men, demen la papa, bagay ap fèt wi men. Ah men, men, yo, m te vin avè yon ti gwòg la. Tout bagay pare demen la papa. Pou m lage yo. A se fè non papa, depi m rive la menn, m pa ka bliye w non. M konnen, m konnen patnè m yo p ap bliye m. Depi m rive, e nou m ap sonje an premye mesye. Wè, ann nou koule sa ansanm baz. Ah monchè men, m pa sou gwòg la papa. Ah pa di. Pou byen di w la, m pa sou gwòg. Ah monchè men, kisa w ap fè m la menm? Imajine w la e dènye ti gwòg ou pral koule avè m, gade vye mayo m. Non, ah monchè, pa fè sa. Depi m rive monchè. Ou wè kijan m rive, tout bagay ap nòmal monchè. Ah men baz, gade, gade, ou mèt fè sa. Ou wè sa? Monchè, m pa sou bwè non papa. Sa bon. M gentan pa anvi bwè ankò la, ti bagay sa. E mwen gentan mete l nan nivo sa. Non, e sa m kite pou mwen. Enjoy ou men, enjoy ou, enjoy ou. Ou kite tan ap pase a men. Ah, dènye bwè w ap fè avè m. Bwè bagay la men. Bèl koulè, papa, bèl ti koulè. Non! Pa bwè l. Pa bwè l. Ou mechan anpil. Misye mechan anpil. A kòmandan ap di sou moun la. Sa kòmandan ap di la? Ou pa konn sa w fè? Jenn gason bèpi. Ou pa konn sa w fè? On ti gwòg mwen avè nèg la n ap bwè kòmandan. On ti gwòg ou menm a nèg la ap bwè? On ti gwòg w ap bwè? Kòmandan lage m pa renmen jan w kenbe m nan ditou monchè. Li pa lojik. Kisa m fè? M pral moutre w on videyo. Pa bwè l non. M ap moutre w on videyo pou w wè kiyès misye ye. Ou tande tout sa misye t ap di la. E m pral ba w prèv. Mwen menm kòmandan? M pral ba w prèv. Bagay la pa gen anyen ladann non. Gade sa pou w wè. Tande, ban m bwè, ban m bwè. Ou wè pou ki rezon m di w pa bwè l? Sa ye la kòmandan? Ou wè pou ki rezon? Mwen menm kòmandan. Ou wè pou ki rezon m di w pa bwè l? Kisa? Kòmandan, pa konprann. Kisa? Ou wè pou ki rezon m te di w pa bwè l? Pa gen pwoblèm. Li kouri, ou pa gentan pran l. Sa m wè la? Misye mechan. M kanpe la lontan m ap swiv misye. Misye ap pale, ou pral soti. Ban m tounen ankò, m pa kwè, m pa kwè. Ou pral soti, ou pral vwayaje. Demen m ap pati kòmandan. L ap touye w. Demen w ap pati. Tout bagay deja wi. Men misye, sa se yon pwazon misye met ladan l pou l tiye w. Pou l fè w pèdi vwayaj la. Ban m tou di w yon bagay. Ou deja konnen kijan sistèm ayisyen an ye. Patnè m wi kòmandan. Bon zanmi m wi. Si w gen yon vwayaj ou pral fè, ale avan lè w rive, menm si l te bon zanmi w, aprè wa ekri l, wa di konsa monchè, m deplase, m pa la ankò. Monchè kòmandan, w ap di sa, men gen yon patnè ou genyen, ou fè l konfyans, ou pa ka di sa ou pa di. Ebyen, konfyans ou fè misye a, jodi an, misye t ap fin avèk ou. Kòm, se Bondye voye m la menm, pase m se yon pwoteje sèvi, plas mwen se la, se li l ye. Bon zanmi m ankò wi misye kòmandan, pi bon zanmi m gen sou latè wi. M ta swete w pran sa kòm leson. Pa janm fè moun konfyans ankò. Ou t ap bwè avè l? Ou t ap bwè avè l tout lajounen? Pa misye m toujou bwè tout bagay pou nèt. Ebyen gade jodi an met pwazon pou l tiye w. A vle di pou li menm e la pou w te ret ansanm avè l. Ebyen antouleka ban mwen l. M p ap kite l non. Ou mèt ale. M sezi kòmandan pa. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. Se konsa nèg yo anraje. Misye mechan anpil, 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 men. Kòm li kouri, pa gen pwoblèm.